Kòm nou konnen l deja, nen an se yon pati nan kò ki trè sansib anpil. Kot, se sa k fè Bondye kreye chak pati sa yo yon fason ki p ap deranje lòt. Imajine w, si Bondye ta plase zòrèy ou nan dèyè w e li ta plase je w anba pla pye w, kòman w t ap fè wè? Li t ap yon veritab dezòd nan kò sa. Ebyen sè m, kote w wè Bondye plase yo an, se la menm li ta sipoze plase. Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Nou konnen depi l fè lè sa a, se emisyon pa w lan ki rive, se Lakay'anm Show. Kòm nou konnen l deja, se animatris pa nou, Chichi ki la ansanm avèk nou jodi an pou prezante w bèl emisyon sa a ki se Lakay'anm Show. Kòm nou kapab remake l jodi an, mwen pa pou kont mwen, mwen gen yon lòt animatris ki ansanm avèk mwen jodi an. Donk, m ap lese plas lan pou li kapab prezante l. Jan nou kapab remake, mwen se yon nouvèl animatris ki la, ki pou prezante w bèl emisyon sa. Non pa m se Petit Frère Lòdya. Deja, rale ti chèz ou, nou pral pase yon bon moman. E wi, jan animatris pa w Lòdya sot di l lan, nou pral pase yon bon moman ansanm. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen aprè. JP Production, poz. Nou retounen apre poz nou zanmi nou yo. Pa bliye emisyon sa rann posib gras a 2 bout sponsò ke nou genyen, ke nou pral site la. Nou genyen an premyè pozisyon, Miyou Patisserie. Miyou Patisserie, se pa lounj ke n ap bay. Jan nou kapab remake la, nou gen plizyè gato. Nou genyen gwo, nou gen piti, nou gen small, nou gen medium. Ou menm ki gen makèt, ki bezwen fè kòmand gato, nenpòt kote w ye a, Miyou Patisserie se referans pa w la. Jan ke animatris nou an sot di l la, ou menm ki gen batèm, ki gen gradyasyon, ki gen maryaj, ki bezwen yon bon gato, li pa lòt ke Miyou Patisserie. Pa kapab wè yo, yo cute mezanmi. Jan ke nou wè yo bèl konsa, se pa sèlman bèl yo bèl, yo gou tou. Eseye fè kòmand ou epi wa ban m nouvèl. Miyou Patisserie chita kò l nan Sen Mak, ri Polen, nimewo 2. Ou menm ki ta bezwen kontakte Miyou, pa neglije nimewo a ki se. 37 03 86 90 35 47 19 96. Pa neglije kontakte Miyou Patisserie. E nou genyen dezyèm sponsò nou ki se Rose Motel Bar and Resto, Barber Studio de Beauté, 100 Boulevard Bois Marchand, anfas La Providence Divine Dépôt. Ou menm ki nan Endepandans lan, k ap chache yon bon otèl pou pase yon bon moman, yon bon sejou, li pa lòt ke Rose Motel and Bar. E ou menm tou ki gen kominyon, ki gen batèm, ou kapab fè Rose Motel and Bar konfyans. Jan w ap gade an la, se nan espas la ke nou ye, li trè bèl. E ou menm tou ki gen maryaj, ki fin marye, ki. ki gen anivèsè, ki bezwen yon bèl espas tankou Rose Motel and Bar, ou kapab fè chwa de li, ou pap regrèt. Nou genyen chanm yo ki trè spasye tou, ba yo santi bon, ou kapab fè chwa de Rose Motel and Bar. Ok, m ap kite nou pou nou wè nou menm. Gade, gade devan zye nou. Gade yon pepit, gade yon bote, mezanmi. Trè joli. Ou mèt fè chwa de Rose Motel and Bar, ou pap regrèt. Gade devan zye w pou wè. Gade yon pepit, gade yon bote. Ou menm tou, ki gen anivèsè, ki bezwen yon bèl espas pou fete, ou kapab tcheke Rose Motel and Bar. Ou pap regrèt. Ou menm k ap kominye, ou menm ki bezwen fè yon reyinyon, li pa lòt ke Rose Motel. Espas yo, gade byen pou wè, w ap wè, ou menm ki fin pase yon bon ti moman nan otèl la, ou bezwen vin pran detant ou nan yon ba, w ap jwenn espas la byen, ou vin gade pou wè. Se pa lwanj ke n ap bay, se avèk de zye nou n ap wè. Gade byen, verifye pou wè. Si gen yon bagay ki manke, n a va fè nou konnen. Se nan espas la ke nou ye jan w ap gade nou an. Ou menm ki vini nan espas lan ki bezwen yon bon gazez pou bwè, ou kapab rantre nan restoran w ap jwenn li san pwoblèm. E ou menm osi ki bezwen manje yon bon pla, ou kapab tcheke Rose Motel and Bar. Sèvis yo pa chè. Pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte Rose Motel and Bar nan nimewo sa ki se 42 08 67 78 e 38 41 18 98. Ou menm ki gen biznis ou k ap bwate, sa fè lontan ke w sou mache an yo pa rekonèt ou, men yon opòtinite, nou menm Lakayanm Show, ou kapab konfye nou pwomosyon biznis ou e se rete w ap rete w ap wè biznis ou ap pran elan. Pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa ki se. 37 44 66 75, 32 38 18 61. E 35 18 89 84. 41 59 37 64. Pa neglije kontakte nou e se rete w ap rete w ap wè biznis ou ap pran elan. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen aprè. Nou retounen apre poz nou zanmi nou yo, n ap antame nou avèk premye ribrik nou an ki se pwovèb lakay. Kòm nou konnen l deja, yon pwovèb se yon ti pawòl daki, yon ti pawòl kòde, ke kote granmoun yo te konn itilize l lontan, ou te mèt te la, ou p ap ka konprann kisa y ap di w sanzavwa ke se pa yon lòt moun ki di w li. Ebyen jodi an, emisyon sa a se yon emisyon espesyal kote ke nou pote yon bèl ti pwovèb pou ou. Se pa mwen menm ki pral di nou ki pwovèb li ye non. Se animatris nou Lordia. Pwovèb ke nou pote jodi a ki se nen pran kou, je kouri dlo. Nen pran kou, je kouri dlo. Mezanmi o, bon granmoun sa yo lontan, kote yo te konn jwenn jan de ekspresyon sa yo? Pou nen an pran kou, pou je an kouri dlo. Hum! E nou menm, mezanmi, kisa nou panse de pwovèb sa? Kòm nou konnen l deja, nen an se yon pati nan kò ki trè sansib anpil. Kot, se sa k fè Bondye kreye chak pati sa yo yon fason ki p ap deranje lòt. Imajine w, si Bondye ta plase zòrèy ou nan dèyè w e li ta plase je w anba pla pye w, kòman w t ap fè wè? Li t ap yon veritab dezòd nan kò sa. Ebyen sè m, kote w wè Bondye plase w an, se la menm li ta sipoze plase. Pa gen youn ki siperyè pase lòt. Youn pa bezwen, imajine w, youn pa ka di yo pa bezwen lòt. Bouch lan pa ka di l pa bezwen zye an, e zye an pa ka di l pa bezwen nen an, e nen an pa ka di l pa bezwen zòrèy lan. Sa k fè sa menm? Lè nen an pran kou je kouri dlo, se ladan l ekspresyon an sòti, se ladan l doulè an sòti, se ladan l soufrans lan sòti. Lè nen an pran kou, lè nen an pran kou je kouri dlo an, Li kapab, li pa ka, li, se pa nan sèlman bouch lan doulè an konn sòti. Li ka sòti nan zye w, eksetera. Se tout nèt ki santi l. Nen pran kou, je kouri dlo, bouch bay bave. Men granmoun yo di, nen pran kou, je kouri dlo. Se tout ògàn sa yo ki relye ansanm. Lè youn pran kou se tout nèt ki santi l. Ou kapab di, ou pa ka, ou pa kapab di ou frape nan zòtèy pye epi tou pou dan w ret, pou dan w ret griyen pou w ap, pou w ap ri kra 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 kra. Se tout nèt, se tout, se tout pati nan kò nèt ki santi frap ke w resevwa a. Lè nou rantre nan pwovèb la menm ki se nen pran kou, je kouri dlo jan granmoun yo te di l la. Ebyen, ki mesaj granmoun yo te vle fè pase atravè pwovèb sa ki se, nen pran kou, je kouri dlo? Anpil fwa, jèn gason yo nan lari an se pran plezi abize pitit fi moun yo, fè pitit moun yo soufri, fè pitit moun yo pase tray, fè pitit moun yo pase mati. E yo menm, kan yo gen yon moun ki pwòch yo, oubyen m pa konnen ki chè a yo menm, yon lòt moun fè l sa, yo santi se mizè y ap pase. Pandansetan yo menm, tout sa yo santi yo ta fè, se pran pitit moun, fè moun pase mizè, fè moun pase mati. M ap ban nou yon dezyèm egzanp ankò. Imajine yon papa ki gen pitit li, epi tout plezi l deyò an, se pran pitit fi pa moun, fè pitit moun nan pase mizè. Kon li menm, yo fè pa l lan sa. Li vin aprann, w ap santi kòmsi se yon kout kouto ke l resevwa nan kè l. Se de menm tou, ou kapab gen yon bon zanmi w ki renmen fè blag sou ou epi kon w pran yon blag sou li epi w wè l estomake. Pandansetan li menm tout plezi l se pran plezi sou ou pou l fè de bagay ke w pa renmen. Mesaj ke granmoun yo te vle fè pase atravè pwovèb la ki se nen pran kou, je kouri dlo. Pa egzanp, li gen yon moun l ap fè mal, men li menm kou yo fè l mal, li fache. Ebyen mesaj lan pa lòt ke kou yo manyen, kou w ap fè moun mal, yo manyen santiman w, ou reyaji. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen aprè. Gonayiv, Gonayiv, sa k ap fèt se Manno Beats, nou konn sa l ye deja. So depi m la, ou konnen se bon nouvèl ke m pote. M ap envite nou tout gade Lakay Anm Show. Show ki cho a, show k move a, nan Gonayiv, ou konn sa l ye deja, e ou ka jwenn emisyon sa sou YouTube tou. So Lakay Anm Show, pa rate l. Hann, hann, hann ale! Praa! Nou retounen apwopoz nou zanmi entènèt nou yo, nou espere ke w sot enjoy ansanm avèk nou, ansanm avèk bèl pwovèb ke nou te pote pou ou talè an, li pa lòt ke se nen pran kou, je kouri dlo. Ebyen, yon sèl fason ke ou kapab ede nou avèk chèn sa a ki se Lakay Anm Show, pa bliye ba nou yon ti like, kòmante. E si w ap gade jan nou cute konsa, jan nou bèl konsa, Se gras avèk sponsor nou yo ki se Miyou Patisserie e Rose Motel and Bar. Miyou Patisserie, Miyou Gato. Jan ke n ap gade nou wè la, nou kapab remake gato yo la. Ou menm ki gen makèt, ki bezwen plase kòmand nou, pa bliye kontakte Miyou Patisserie. Pa bliye osi ou menm ki bezwen yon bon otèl, yon bon resto pou pase yon bon sejou, li pa lòt ke Rose Motel and Bar ki chita kò l Pon Kenèp anfas depo la Providence Divine. Ou kapab, pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte Rose Motel and Bar nan nimewo sa ki se 42 08 67 78 e 38 41 18 98. Ou menm ki bezwen kontakte Miyou Patisserie, pa neglije kontakte nou nan 37 03 86 90, 35 47 19 96. Miyou Patisserie. Tout sa k kòmanse gen yon fen. Se te animatris paw la, Peti Frè Lordia. M espere ke nou te byen enjoy nou ansanm avèk nou. Jan ke m sot di nou talè an, jan ke nou kapab ede nou ansanm avèk emisyon se pataje, like e kòmante. N ap kase randevou pou yon pi bèl emisyon. Se te animatris pa nou Chichi. Ciao! Lè m Gonayiv, pa gen lòt cho m gade, pa gen lòt cho m tande. Se emisyon sa ap toujou fè m ri, toujou fè kè m kontan. Lakay anm se la m pran plezi m. Lakay anm, je t'aime, atis Polky, Zakaria, Fabilize, Lakay anm.